Ok, bonjou, byenveni nan nouvèl videyo sa. Nan videyo jodi an la, nou pral pale de link, nou pral wè kòman enpòtans li, li vrèman bon pou nou, e kòman sa li menm li ye, kòman sa li mache. Donk, ebyen ou menm ki ap swiv nou la, donk pa ezite rete gade videyo an jiska la fen. Donk, epi si toutfwa ou gen kesyon avèk sijesyon, pa ezite fè yo nan espas kòmantè a, epi lè fini pou nou kapab reponn ou. Pa bliye, n ap montre w kòman ke ou kapab fè lajan sou entènèt lan, men sitou avèk YouTube, se sa ke n ap montre w an 2022. Donk, n ap pran yon ti poz epi n ap retounen touswit. Ok, bon retou, bon retou nan videyo an. Nou te pale de link, ebyen, kisa link lan ye, poukisa li enpòtan, nou pral wè kòman sa nou kapab entegre nan chanèl lan. Pa bliye, se chanèl YouTube sa ke nou ye ansanm avèk ou. Donk, sa vle di nou bezwen set up tout bagay. La, nou ap gade entèfas chanèl lan. Donk, èske li vrèman bèl? Donk, nou pa konnen, se ou menm ki pral di nou èske li bèl, èske li pa bèl. Ok, so, ok, ann ale, nou pale de link, ki link ke nou pral ajoute, poukisa li enpòtan. N ap gade la sou chanèl YouTube sa, pa bliye se Alexandre Max Robert ki pote videyo sa pou ou kapab swiv nou sou LinkedIn, ou kapab swiv nou sou Instagram, sou paj Facebook nou an, avèk Twitter, ok, epi Behance, ok, YouTube osi. Donk, lè w rive, w ap subscribe pou w kapab pa rate pèsonn videyo. Men sou klòch de notifikasyon. Ok, gade la, n ap gade pou nou wè subscribe. N ap gade nou wè lòt YouTube la, aprann gratis. N ap gade nou wè la yon link ki make pran kado e yon lòt la ki make paj Facebook. Ok, so, sa vle di la, sa yo se link yo ye. Men kòman yo fè parèt, kijan w ap kapab entegre yo pou yo parèt pou ou nan dashboard chanèl ou an, lè yon moun sou chanèl ou an epi li nan pati sa, seksyon sa, li gen pati sa devan l konsa. Ban nou ale sou lyen an. Èske lyen an graphic design genyen? Li pa genyen, men nou menm nou kapab mete li. Kisa ke nou pral fè pou nou mete li? Ebyen, pandan ke nou la, n ap just klike sou nan pati sa la. Donk, sa vle di fòk ou la ansanm avèk nou pou kapab jwenn pèsonalize la chaîne oubyen pèsonalize, oubyen m pa konnen, pèsonalizasyon. W ap klike sou li, epi boom, w ap vin nan pati sa la, personnalisation de la chaîne. Nou te gentan la deja ansanm avèk ou lè n t ap pale de branding, kòman pou mete deskripsyon epi foto, tou sa, nou te nan pati deskripsyon. N ap rete nan pati deskripsyon. Ok, so, nou prale la, n ap prale, n ap wè kote ki make link lan la. Ok, so, se li menm ke nou ap pale la, e ki se link sa. Ok, pati sa ki se link lan. E n ap gen pou nou retounen sou blòk link lan, se pa pou li menm ke nou ap pale, men se pati sa ki se link sa, poukisa li enpòtan, nou wè sa. So, nou te fin a pati sa, nan pati setting lan, nou kite sekirite account lan, nou kite chanèl lan la, li poko sekirize, n ap gen pou nou retounen sou li, nou te pale deskripsyon, tag, kategori, tout sa, etc. So, nou pral pale de kisa ankò, link ke nou pral pale la, ke nou te mansyone deja. Ann ale, nou montre kote link yo ye, vwala, lè moun nan klike la, l ap mennen dirèkteman sou paj, oubyen sa ke nou vle li ale a. Kounye a, ann ale, nou nan pèsonalizasyon, nou nan la, nan pati sa ki make link, n ap di ajouter yon lien, ki link ke nou pral mete la? N ap di n ap mete Instagram an premye, n ap di, so, nou poko gen link Instagram nan, n ap di Facebook, ok, so, n ap mete Facebook dabò, paske nou gen link Facebook lan, e nou ekri tit lan la ki se Facebook, la nou pral ajoute link lan. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral ale sou Facebook dirèkteman, n ap di facebook.com, e facebook.com, epi n ap di slash Leon Graphic Design. Ok, Leon Graphic Design. Men li. Boom, nou klike sou li. Yon fason pou nou kapab jwenn paj lan, epi lè fini pou nou kapab pran link paj Facebook Leon Graphic Design li. Ok, nou ka kòmanse kopye la, piske nou gentan gen la, m pa bezwen tann tout monte, paske m gentan konnen se li menm sa. Ok, Leon Graphic Design, nou wè ki koulè l te gen e logo. So, nou chanje la dirèkteman e n ap tou entegre l nan pati sa ke nou te gentan fè deja. Se Facebook, e n ap di Ctrl V, epi nou ka di la, nou fè Enter, epi boom, nou vini, nou refè Enter, epi nou vin la. Ok, so, n ap vini nan pati kote nou te ye an, epi nou mete link lan la, epi boom, nou fè V, epi nou ka di pibliye. Nou kite l la, yon fason pou si toutfwa nou ta gen pwoblèm. Nou ka tou rete tou pibliye. Epi la, n ap di nou pral mete link YouTube lan, chèn YouTube lan, ok. So, nou di YouTube la, epi la, n ap kopye lyen an. Ok, epi nou di kontwòl V la. Èske nou ka mete l? Wi, nou mete l, epi nou di pibliye. Vwala, nou gentan mete de lyen la. Kounye a nou te pale de Instagram. Ann tcheke pou nou wè si Instagram lan li mache. Nou ta ka tou mete Instagram lan. Nou ale nan Instagram. Instagram pwen kòm. Pa, n ap mete, bon, so, nou va sonje, n ap fè enter pou nou wè kisa l ap ba nou, lè an graphic design, si e li k ap monte, si e li k monte, l ap tou bon pou nou, ok. Si e pa li tou, afè ki gade, ok. Èske li an graphic design ki monte, nou wè se Babosèl Teknoloji nèg telefòn. N ap klike la pou nou wè si nou ka jwenn. Ok. Nou pa jwenn li non la. Li an graphic design. Nou ta tou mete li la. E bon. Dekoneksyon, koneksyon. Ok. Bon, nou ta sanble pa jwenn li la. Li an graphic design la. E nou kapab kopye li nenpòt lòt kote. Nou mete li. Bon, mwen la, Leon Graphic Design, si m pa ka chèche li, Leon. Ok, so, men la, Leon Graphic Design, nou kopye sou li. Ok, vwala, nou kopye sou li, epi n ap di copy enter. N ap fè klik dwa sou li, n ap fè copy. Epi, n ap tou vin la, nou tou paste li. Pati Instagram, epi nou di Ctrl V, nou ka fè Enter, e l monte, e n ap vin la, n ap mete li tou, n ap di Ctrl V, epi n ap mete Instagram, epi boom, nou fini, Instagram, epi n ap di publish. Vwala, kounye a nou fin fè publish, e n ap tou kopye sa pou n met la, YouTube. Ok, vwala. E pati sa yo, pa bezwen yo an lèt majiskil. Nou ka fè sa e nou ka redwi nan sa, 1.5 isi. E nou kapab di, 1005, ok, so, 1005. E vwala, kounye a nou fini fè sa nou t ap fè an la. Kounye a, kisa nou fè? E nou pa bliye bouton pa t monte la, n ap refresh paj sa. Piske nou te gentan fè pibliye, asire ke lè w fin ekri ou pibliye l, pou l ka monte, epi boom, nou refresh. Epi n ap ret tann pou n wè sa k pral monte. Donk se link sa ke nou t ap pale w lan. Si w gen website, sa vle di ou gen yon sit web ke ou vle moun ale sou li, ou kapab fè sa menm jan ansanm avèk li. E vwala, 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 kisa nou wè la? Nou wè Facebook, nou wè YouTube la, nou wè Instagram nan. Sa vle di la, se konsa, ok, se konsa pou ou menm pou kapab mete yon link. Sa vle di, pandan moun nan sou chanèl ou an, li pa bezwen pral kase tèt li pou l di, kèt, kiyès ki chanèl YouTube mesye an la, kòman, li jis klike la, epi l wè. Epi tou, pandan li nan pati sa la, ki se pati deskripsyon chanèl ou an, ki se sa nou rele, apwopo, w ap wè Facebook, YouTube, Instagram. Sa vle di pandan l tou nan pati sa, li gen aksè pou l tou ale sou sit ou an pandan l nan apwopo de chanèl ou an, e lè sa li nan sa tou, li kapab wè l. Donk se vrèman enpòtan, se sa k fè mwen montre w, mwen pran san m, mwen montre w de A a Z kòman yo fonksyone, kòman tout bagay yo ye, pou ou menm pou w fè l tou. Donk lè w fè l lan, sa vle di li vrèman bon mwen, donk sa vle di ou menm ou fè l paske mwen vle, se objektif mwen sa, se fè ke ou menm ou fè l tou. Donk si mwen menm m fè l, sa vle di ou menm ou ka fè l tou. Ok, so menm jan nou t ap gade la, sou Alexandre Max Faubert a, kote mwen, nou wè la, ok, nou te wè pati sa yo ke mwen mete la, link sa yo, Ebyen se konsa nou te fè link sa yo sot monte ansanm avèk ou. Donk si ou menm ou gen pwoblèm, ou gen difikilte, m retire paj la ke m pa t dwe retire, bon sa pa yon pwoblèm. Donk ebyen ou menm kisa ou gen pou fè, ebyen ou gen pou pran san w retounen gade videyo an epi lè fini si w gen difikilte ankò, ou pa ka fè l, ou mal fè l ankò. Donk pran san w ankò, pran tan w regade videyo an epi lè fini w ap kapab fè l. Donk mèsi, m te kontan pote videyo sa a pou ou. Donk li vrèman enpòtan, enteresan. Donk si toutfwa w te twouve l bon, li te enpòtan pou nou, ebyen ale nan kòmantè a, kòmante nan espas kòmantè a. Ebyen lè fini, n ap kwaze nan yon lòt videyo, ok. Pa bliye follow Alexandre Max Robert sou paj Facebook nou an avèk Twitter epi Behance epi LinkedIn, ok. So menm jan tou, Leon Graphic Design, donk si toutfwa ou vle toujou aprann, donk swiv ansanm avèk Leon Graphic Design. Epi n ap kwaze nan yon lòt videyo, ok. So bye bye, à la prochaine. Take care guys. Aprann plis bagay e konnen plis bagay, se sa ke n ap fè w, ok.